Èske w pa konn santi ke se yon deble w ta manje? M pa kochon, m pa ka santi m ta manje son deble. Pito rele yon lòt lwa mwen, paske m pa, sa Ti Legba ap di a, m pa okouran de li. Ou pa okouran de sa ke m ap di a mwen menm bèl fanm. Ou antre lakay mwen, ou vin travay. Si m ap gade pou ou konsa, ou di ke ou pa okouran de sa m ap di a, pa vre? Mwen menm m di w rele yon lòt lwa mwen. Paske si m pa tande sa, si sa Ti Legba di a, papa. Ban m di w, ou t achte yon lòt lwa met la oubyen ou konnen se mwen k la m ap travay nan badji sa? Konbyen lwa k travay nan badji sa menm? Se mwen k travay la, se mwen k mèt lakou mwen. Se mwen k travay. Pa gen lòt lwa la? Se mwen k mèt travay, se mwen k mèt travay. Tonnè kraze m ansanm madanm, si w fout pa mache sou 13 ou pou fout pile 14 ou, jan w bezwen pou soti nan lakou a ap soti konsa. Kòman m ap soti? An men mwen menm mwen di w sa, jan w bezwen pou soti a w ap soti konsa. Yon ti gras la mizèrikòd. Madanm, sa mwen di w la, mwen panse ke w ap konprann li. Madanm, mwen di w ke ou gon mesye ke ou t ansanm avè l, li gon lòt fanm. Ebyen, fanm nan moute yon konplo, yo voye yon mò kochon sou ou. Madanm, ban m poze yon kesyon. Èske dèfwa lè w rete, èske dèfwa lè w rete w ap panse, èske w pa konn santi ke se yon deble w ta manje? M pa kochon, m pa ka santi m ta manje son deble. Gen kèk bagay m p ap pran yo nan men w. Men pwoblèm nan wi. Se sa m ap di w la wi. Se sa m ap di w la lè moun nan vin travay men èske chandèl la devan m mezanmi? Men chandèl la devan m. M devan tout moun sa yo. Poukisa m ta chwazi ap bay manti? Hein? Men chandèl la devan m m ap gade pou ou bèl fanm. Ou wè? Men wè? Ou wè? Ok, ban m poze yon kesyon ankò. Pandan semèn sa, èske mesye a dòmi lakay ou? M pa konn de ki mesye.